Mwen se Celestin Luckson, m ap travay pou Living Waters sa gen anviwon 6 an. Donk, pandan espas lan, mwen plis espesyalize m nan konstwi sistèm dlo. Jan nou wè la, sistèm sa se mwen ki fè li. Pou konstwi sistèm nan, li gen yon pwosesis. Pwosesis la se sòti de yon pwi, epi pou vini avèk dlo a andedan an la a, ki se kay dlo a, epi pou n kapab kòmanse pwosesis lan pou n rann sistèm nan operasyonèl. Kisa li ye? Nou jwenn la ki se yon vàn, nou rele vàn sa a vàn zewo. Vàn zewo se li menm ki jere presyon lè dlo a pral rantre nan filtè 50 mikwon sa a. E lè n sòti nan filtè 50 mikwon an, nou jwenn yon lòt vàn ki se vàn 1, se li menm ki kontwole avan ke ou kòmanse pwosesis lan, pou n antre nan meter reading nan ki se kontè a, ki pou pèmèt ke lè w rive nan espas la pou konn kantite dlo w ap pase nan sistèm nan. Donk, dlo a li sòti la, li pase, li rantre nan ponp sa ki se ponp tablo, li monte, nou tonbe nan valv 2 pou ke nou rantre dlo a nan filtè 5 mikwon sa ki pral rantre pi devan nan filtè 0.5 mikwon an ki gen yon pwosesis ke l ap fè la, nou bypass li pou l vin rantre la, pou l pase nan flow meter sa n ap gade a, epi ki pou monte nan venturi sa ke ozone nan ap enjekte yon lè ke nou respire ki sòti la, pou ke nou kapab rann sistèm nan li egzakteman natirèl. Donk, nou rive la ki se sa a yo rele l miksè. Li mikse lè lan avèk dlo a, li fè tout fè yon sèl ansanm, epi jan nou wè l la, li monte, li pase, epi li ale nan yon chato dlo anlè a ki se dlo pwòp, epi menm dlo pwòp sa a gen posiblite pou li retounen ankò, pou li rantre nan sistèm nan, paske n ap bezwen pi devan pou n kapab resikle l. Dlo pwòp la li desann la, nou mete check valve sa a nou wè la ki pou kontwole dlo k ap sòti nan tank dlo pwòp la. E vàn sa a tou se li menm ki kontwole li pou nou kapab pran li pase l dwat san ke nou pa twò bezwen pase li nan filtè yo ankò epi pou li ale. Se konsa pwosesis lan li ye epi n ap wè nou gen yon lòt vàn 5 anlè a, se vàn nou itilize pou nou kapab desann dlo menm lè motè pap mache pou sistèm nan kapab toujou ap mache trè byen. Sa se sistèm elektrik kote ke pou start ponp yo, pou ploge ozòn, pou rann tout bagay operasyonèl epi pi devan nap fini avèk sistèm nan kote ke nou pral rive nan stasyon dlo a e se nan stasyon dlo a la nou pral prè nap wè nou genyen galon e nou pral genyen posibilite pou nou bay moun dlo trete la a ki se yon sistèm ki trè avanse e moun yo vrèman renmen l. Donk, mwen remèsye tout Bòd Living Waters an jeneral ki akòde a Living Waters an Ayiti tout aksè sa a pou ke nou genyen dlo trete pou nou bay pèp ayisyen, frè m, sè m yo. Donk, mwen kontan pou m travay nan mitan nou paske m ap travay nan dlo, dlo ki se dlo trete, dlo lavi. Donk, se yon gwo eksperyans pou mwen pou ke mwen travay avèk yon staff tankou nou. Donk, m panse ke ap gen lòt bagay k ap vini e pi devan n ap kapab konnen plis bagay, kisa k ap fèt. Mèsi.